Mezanmi, Bondye beni nou, m ap fè yon ti deplasman la, men pandan m nan ayewopò la, ebyen, mwen pran tan, ebyen, pou m di nou, ebyen, ou menm ki te rate mesaj ki te preche dimanch dènye sur la famille de Dieu, sur la paternité spirituelle, kisa sa vle di pou gen yon pè espirityèl, ki enpòtans li genyen nan lavi w, e kisa k fè yon pè espirityèl vin yon pè espirityèl, nou ankouraje w a swiv mesaj sa a, l ap transfòme lavi w. Dimanch pwochen, ke voulez-vous, nou pral fè swivi a mesaj sa a, kote nou pral pale di mè espirityèl. Kisa k fè yon mè espirityèl yon mè espirityèl, e ki enpòtans li genyen lè l nan lavi w. Donk, piga w rate sa. Egalman, nou tout ki konekte chak mèkredi, ebyen, gen yon rezime di mesaj ki parèt sou yon blòg ke mwen genyen, ebyen, ou kapab klike anba paj la, w ap jwenn, ebyen, blòg sa a, kote ou kapab li mesaj sa yo, ebyen, an fransè, an anglè, an espanyòl. Mezanmi, n ap beni. Wikenn sa a, n ap tann ou, envite fanmi w, envite zanmi w, envite tout ras ou patisipe, n ap kontinye Bib la. Bye bye.